Gade lè l ye, gade lè l ye, w ap plede travay lakay yon moun, ou rete avèk yon moun, w ap travay avè l, epi. Leo wi. Menm lè l ye ou pa ko manje. Leo! Wi madam! Ki bò w ye la? Men m chita sou tab la. Ou wè, men manje sa. Lè ou fin manje sa, ou al lave veso yo tande. Sa w gen w fache konsa? Non, m pa fache non, sa vle di ou konnen. Se pa tout lè pou kè w kontan, sa vle di sa se yon ti pen avèk ze. Wi. Mèsi wi. Enben ok, m pral pran ti kouche la. Lè w fini pou lave veso yo tande. Enben ok. Ok. Sa vle di, w ap redi, w ap pote dlo. Ou prale nan mache, ou pral achte yon pil bagay, lè fini pou w netwaye kay la, e pou w mete pwa nan dife, pou w lave tout veso ki genyen, epi maten an gade sa l pote ba ou. Li ta pote yon bòl manje ba ou, li pote ti ze, epi ti moso pen li pote ba ou. E sa, èske sa se yon bagay li ye? Kisa sa ka fè pou moun? Leo! Sa w gen w ap bougonnen konsa? Non, m pa bougonnen non. M di konsa se bon moun ou ye, ou konprann? Gade maten an la, e ou gentan pote ti pen, ze pou mwen, bagay sa yo pou m ka manje, ou konprann? Mèsi. Non, m tande w t ap pale, w ap bougonnen. Non, se pa bougonnen m t ap bougonnen non. Ou genlè te mal tande paske ou konnen w te jis dèyè a. E sa vle di, ti m ap di konsa, mesye, madanm nan bon moun wi, gade lè li. Li pote ti pen ase pou mwen epi pou m ka manje. Li gou wi. Enben ok. Fin manje, epi lè w fini lave veso w tande. Pa gen pwoblèm madanm. Pa gen pwoblèm. Ok. Epi m pa vle tande pale la non. Non, se pa pa, non si m ap fè, m ap felisite w, ou konprann? Felisite m ap felisite w wi. Enben ok. Li gou. Ok, m ap vini. E pa ou menm ki fè l non. Se mwen ki fè l. Oh, tèt chaje. Lè m t ap fè travay la ou te fè l? Wi. Ok. Bye. 15 minit apwè. Sa te byen bon. Ti ze a banm fatig. Leo! Madam! Se pou w chita. Madam, fatig wi, fatig. Ou konnen yè swa m dòmi ta nan fè travay anndan kay la. Sa vle di lè fini ti ze w ban mwen an, li byen gou, li ban m dòmi nan zye, ou konprann? Se pou w poko lave veso yo? Non, m pral fè sa wi madam, m pral fè sa. Ebyen leve al lave. Wi, m pral fè sa. M pral fè sa. Leve non! Wi, m pral fè sa. M prale, m prale. Ay, ay. Ou konnen m pa dòmi. Adje. Ay. Bon, pa enkyete w non, madam. Moun nan panse lè ke ou rete avè l, se timoun li ou ye pou sa. Chak jou, se ou menm sèlman ki pou ap lave veso, li pran timoun li yo, li voye yo aletranje, epi ou menm, li kite w la, w ap pase mizè avè l. W ap pase mizè avè l. Menm yon bon manje li p ap ba ou menm, se ti ze avèk pen l ap ba ou. Pou m pa nan bagay sa. M pral nan peyi m. M pral nan peyi m. M pa ka chita la nan plede lave veso. Mwen, lè m te kay granmoun nan, m pa t konn nan bagay sa yo. Chita la lave veso, lave kote. Madanm sa gon mòd. Depi l ap bwè ji, fòk li vide l nan tout gode yo nèt, sèlman pou l ka ban m travay. Pou l ka ban m travay pou m fè. Men maten an la, yè swa, m dòmi a fè 4 è di maten. Depi l fè 6 è ankò, m gentan leve, epi pou m ale apye, menm kòb taksi li p ap ba ou. Pou w gentan leve apye, epi pou w gentan al mache pou al jis nan makèt. Ou konprann? Pou al jis nan makèt, lè fini pou w vini ankò pou w vin lave. Men yon ti poze ke ou pa ka fè nan kay sa. Yon ti poze ou pa ka fè. M ta se veso yo pou pa lave yo. Léon! Sa w gen avè veso yo? Non, e ranje m t ap ranje yo wi. Ebyen, pran sòm nan pou lave yo. Wi madanm, m toujou pran sòm lè m ap lave yo wi. Dakò madanm. Epi madanm. Wi? Ze a ou te ban mwen l pa fè anyen pou mwen non. Oh, sa w ap di m la? Wi, li pa fè anyen pou mwen. M gen dwa fè manje osinon m pral pran yon ti diri la pou m kwit wi madanm.